Zampalix, Zampalix, Zampalix nan ti peyi mwen. Zampalix, Zampalix, Zampalix nan ti peyi. Zampalix, les jumeaux, nou gen yon lòt mizik ke nou pral fè nou dekouvri ankò ki rele Mwen Pare. Se 2 mizik mesye yo lage yon sèl kou. Ebyen, m te di nou nou pral fè yon ti pale avèk mesye yo byen avan nou antre dans les détails. Te m vini avèk les jumeaux. Sa k ap fèt, kòman nou ye? Lili! Lili! Nou la wi. Moun yo kopye m la menm? Wi, y ap tande w trè byen wi la. Te m wè si yo tande m byen mwen menm. Paske m on jan elwanye m de mikwo a. Ok, vwala. M bon la. M panse nou menm nou bon tou. Ann pale, kòman nou ye, sa k regle? Monchè, Lili, kite m salye tout moun ki aktyèlman la, ki nan live la, e tout moun ki renmen Les Jumeaux, tout fanatik e show sa tou, e paske yo konnen Konpa a Gogo a se yon gwo show. Donk, e m remèsye w menn, paske jodi a la ou fè yon bagay la ke petèt moun, ke petèt anpil moun poko wè l non, men moun ki entèlijan ap gentan wè l paske ou kore talan. Ou kore jèn talan. Donk, e m salye w, e paske se pa mwen ki la sèlman nan live la. Nou gen J-Fox, nou gen Andy tou ki ta sipoze la. M pè J-Fox kounye a, m pè J-Fox kounye a, misye twò gwo nèg. Ah, sa moun pase? Misye wè m gon gwo pwent, l ap chache ki gwo pwent. Lili, nou gen, tankou m di w, nou gen Andy ki ta sipoze la, misye malad. Malerezman, misye pa anfòm. E nou gen Chouki ki la tou. E Chouki pwofite salye. Bon m fè l byen. Bon m kite J-Fox salye moun yo, apre sa lòt jimo ap salye yo. Pa gen danje. J-Fox, sa k ap fèt menn? Lili, m salye w, m salye tout fanatik Konpa a Gogo yo. Se yon plezi pou mwen maten pou m nan emisyon m nan. Fòk mwen di moun yo Lili, emisyon sa e pou mwen li ye. Egzakteman. Moun ki potko konn sa yo. E fò fè yon lòt tèm wi, fò fè yon lòt tèm pou emisyon an ankò wi menn. Wi, wi, m ap fè yon lòt tèm pou li, Lili. Depi moun yo pa jwenn tèm nan, mwen di moun yo fòk yo mande m tèm emisyon sa. Jisteman. Wi. San pwoblèm. Ki gen kèk pawòl pou di la tou. Bon, nou gen Chouki avèk nou. Lili, kite m salye tout moun ki ap gade nan moman la. Ki salye se Les Jumeaux, Lili Milsoi, Konpa a gogo, nou pral bay mizik a gogo. M wè gen anpil nèg k ap eseye pran agogo a mete nan afè yo papa. Paske m wè gen yon animatè ki mete non l, li di cho gogo a se konpa a gogo. M pa konnen. Monchè, Lili, fò m di w men, moun yo k ap gade sa, e aktyèlman la, menm lè nou soti 2 mizik, se nan studio nou ye la menm, jan w wè nou ye la, de wè moun yo konsa se apèn nou sot yon vwa la menm. So, n ap travay. Nou p ap kanpe, n ap frape, n ap fight, se nan studio nou ye la. Pa gen pwoblèm. Ebyen, ann pale non, e kisa nou regle, e, bon, pou peryòd kanaval la, m konnen n te mete mereng nou deyò, nou te prezante l la deja, e malerezman, kanaval la pase an gagòt, donk, nou pa t ap atann mye ke sa, paske m te gentan konnen pa rapò a sitiyasyon peyi a, li t ap vrèman difisil pou kanaval ta reyalize nòmalman. Donk, aprè kanaval, nou deside sòti 2 mizik, m pa menm kwè nou tann kanaval fini, m kwè depi mèkredi lèsand oubyen nan mardi gra menm, nou tou lage, e ki pwojè nou gen la, kisa nou gen an pèspektiv, kisa k ap kwit, èske 2 mizik sa yo ap anonse albòm nou, piske nou gen anpil mizik deyò, men nou poko janm konpile yo pou n mete yo sou yon albòm pou n met deyò. Sa n ap fè menm? Ok, Lili, bèl kesyon, bèl kesyon, e kite m kòmanse konsa. Jodi a la menm, nou gen yon CD ki deja disponib pou moun ki renmen Les Jumeaux. Donk, ou wè, ou tèlman se yon animatè ki update, on dirait ou antre nan crâne nou pou met sa nou menm nou panse deyò. Donk, nou gen yon CD la ki gen deja, kòman m ka di, li gen 6, ann di li gen 6 pyès sou li, ok? N ap pran intro, nou gen yon intro, nou gen Pa gen Pase w Manman, nou gen Woodland feat Tony Mix, nou gen Zam Pa Lux, nou gen Sa Tris. Mwen Pare. Mwen Pare. Non, non, m pa mete Sa Tris la sou li. Nou gen intro a, nou gen Pa gen Pase w Manman, nou gen Replen feat Tony Mix, nou gen Zam Pa Lux feat Lewa Beat, nou gen Mwen Pare. Apre sa nou gen 2 bonus track. Ou konn sa nou fè, Lili? Nou mete 2 kanaval ki pa plis enpòtan pou Les Jumeaux non. Nou mete 2 kanaval sou li, se premye avèk dènye a. Alò, lè m di dènye a, pa dènye kanaval non. Alò, kanaval 2020 an. Pou moman an la. Ok, ok. Donk nou mete kalandriye maya e twòp bon grenn kale sou li. Egzakteman. Donk, o total nou gen 4 lòt mizik, plis 2 kanaval ki fè 6 track sou li. Egzakteman. Ah, mesye, nou te ka met plis ke 4, omwen nou te ka ban m 8 track, 2 kanaval yo avèk 6 lòt. Monchè, sa w konnen ki vin pase, se paske e E la deja, mizik ki sou yo a se yon seleksyon li ye. Se nou chita avèk nou menm staff la, ki deside yo. Men, ou konnen le pli souvan, sa ou menm ou konn wè pou nou an, nou menm e pa li n wè pou tèt nou, men Lili, di moun yo nou toujou ap fè diskisyon sa papa. Sa w wè pou nou e pa li n menm wè nou nou. Wi, nou toujou wè bagay yo diferaman. Men gen moun k ap di m jere imaj les jumeaux a, mezanmi, imaj les jumeaux a vrèman pa depann de mwen paske se nan yon video call m rele nèg yo. M panse ke imaj la un peu flou. Li pa full HD menm jan avè m. Bon, se nòmal, mwen menm mwen m gon Sony 4K sou mwen la a. E mesye yo sètènman, avèk telefòn yo, nou p ap janm wè kalite a menm jan. Oh, yo di nou jere imaj la. Egzakteman, sitou vitès entènèt yo petèt pa menm. Entènèt m ap itilize avèk entènèt ke mesye ap itilize pou telefòn yo. Donk, n ap oblije pran l konsa oubyen èske si n vire l l ap mye? Èske si n vire l an lon ankò, l ap mye? Lili, èske ou panse imaj la bon kounye a? Bon, se pa wè yo pa wè nou, men nou yon ti jan flou. Se rezolisyon imaj la ki manke, se kalite a. Bon. Oh, ok, ok, ok. Antouka, n ap pran vwa a, n ap pran l konsa, wi. Nou oblije. Nou pa gen lechwa, nou la. Ann pran l konsa. Ann pale de debi a. Lè m di debi a, kote ide a te sòti pou nou te fòme yon benn ki rele Les Jumeaux e an ki ane sa te vini? Monchè, Lili, mwen menm ban m chwazi di l konsa. Si yon moun te la nan kòmansman emisyon an, m panse kesyon sa a gentan reponn. Poukisa? Paske yon animatè tankou Lili gentan fè tout sa k genyen ki gen rapò avèk les jumeaux e donk pase nou e menm lè ou pap ka di sa k pral fèt dans le futur men pa bliye emisyon an kòmanse kijan l te kòmanse e m te la m branche e ou kòmanse avèk men nimewo a feat Misty Jean donk men sa sèlman kounye a sa moun yo ta dwe konnen kòman les jumeaux a menm non an kòman l vini E li vini konsa. Nou antre Pòtoprens nan yon gwoup ki rele F-Camp. Donk nou te wè mesye yo nan katye nou ap fonksyone avèk yo. Epi kounye a pa la son direktè ki t ap pale avè nou. Eskize, eskize m. Èske w konn sa k bèl la? Tout n ap pale de F-Camp, F-Camp la. Lili! Pwoblèm nan e nan ou wi. Ann ale non. Lili! Gen ti koupi wi la. Ok, pa la swit, vin gen yon, e sa m ap kontwole la wi. Ou tande m la? Ok, m tande w la. Ok. Vin gen yon direktè kòmsi ki di, mesye, m santi nou ka fè yon bagay e ki ta sipoze gen non nou. Donk pou n ale, pa pi lwen non, pou n ale e fè sa n ap fè a pi byen. Donk lè misye di konsa, e kisa n deside, misye vin avèk non an. Donk nou pa bezwen site l paske konpa a gogo a se yon gwo cho l ye. Donk ou pa gen moun sa kòm sponsò, men m p ap site l la. Nou pa bezwen site l. Ann avanse, nou pa bezwen site non. Ok. Lè misye di konsa monchè, ann rele gwoup la les jumeaux. Donk se konsa n ap avanse. Donk se sa a tou ki t ap fè n fè yon ti deplase, kite peyi a lè sa a, nou t al Sendomeng, nou t al choute yon videyo pandan 2 jou. Alò videyo sa a ou sot pase an premye a la, men nimewo feat Misty Jean li choute nan 2 jou. Donk kounye a la n ap avanse. E fò m tou raple moun yo tou videyo sa a pa yon kanaval. Paske gen anpil moun ki kwè ke les jumeaux wè moun sa yo, bon, ou regrèt Andy pa la, nou menm nou se gwoup kanaval, donk mwen m di moun yo sa nou pa gwoup kanaval, ou menm ou fè moun yo wè sa, paske premye mizik videyo klip ou pase a, li pa t yon kanaval, e apre sa nou vin touswit nou panse, paske lè yon gwoup egziste, fò toujou pran kouran ki pote w ale a pou fè yon bagay. Donk touswit aprè nimewo a nou vin soti kalandriye maya, lè sa a tou, e pa lè sa a J-Fox antre nan les jumeaux non. Depi nan men nimewo a nap tande vwa Misye se manm fondatè Les Jumeaux tou wi. Paske nan men nimewo a vwa misye ladann wi. Men nimewo a tankou yon ti. M tande vwa, m tande vwa ladann. Bon, m kwè nou te vin fè yon remix pou J-Fox rantre ladann. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm jiskaprezan. Se yon ide li ye, nou pral afiche kanmenm. E se video, e se audio remix lan ke nou itilize pou videyo a. Men malerezman, J-Fox, m pa konnen si misye potko prezantab ki fè misye pa nan videyo a, men m pa wè misye. Oh, oh, Lili, wap pran sa avèm la. Ok, Lili, pou n avanse, pou n avanse, donk, pandan m di J-Fox se manm fondatè, se paske gen yon bann moun ki toujou kwè, oh, les jumeaux se de moun. Non, se pa vre. Non an parèt, fò parèt sa. Se sa k fè, nou menm kisa nou fè? Si J-Fox te egoyis, nou menm nou te egoyis, nou pa t ap ansanm jodi a. Paske fò kwè misye se yon talan ki konfime. Nèg la gen yon bèl vwa, nèg la ap chante byen. Li te ka pa fè l pou kont li. Ou konprann? Donk misye avè nou, n ap avanse. Donk se menm jan an tou, Andy avè nou. Epi n ap avanse a nou kat. Donk, pou m fè swit avèk sa m t ap di talè a, lè m soti kanaval kalandriye maya, yo fè m konnen e m wè l tou. Se li menm ki fè yon bann moun konn Les Jumeaux. Donk, sa vin fè ke tout moun ap di, a, nou se djaz kanaval. Donk, kounye a la, mwen menm m pa kont moun sa moun yo di a. Men, ou wè kanaval ki se gwo, gwo, gwo dosye sa, anvan yon moun enskri non w ladan l, monchè, m p ap ba w manti, fò w ka fè l wi. Antouka, mwen menm si m kanpe la, li pa move non. Gen dè milye de mereng ki sòti chak ane, gen mereng moun pa janm gen chans tande. Mwen menm, dèfwa m konn chita nan radyo a, epi m ap resevwa, m ap gade CD kanaval moun ap pote vini, se yon bagay tèt chaje. Gen dè milye de mereng kanavalès ki sòti. Dèfwa mwen m mande èske se pa sèl mwen ki pa fè yon kanaval nan peyi a. Tèlman tout moun fè kanaval. Donk, li vrèman difisil lè ke gen pami dè milye de mereng pou ou menm ou fè yonn ke moun tande, yo ka idantifye pa w la. Donk, li vrèman, vrèman difisil paske yo vrèman anpil. M konnen sa, paske m konn ap resevwa yo nan Radyo One, m konn wè kantite yo ye. Ann avanse. Lili, mwen menm, pou n avanse pi rapid, e m gon bagay mwen Machouki renmen di, si w vle rive pi vit, ale pou kò w. Men si w vle rive pi lwen, fò w akonpanye. Ou wè jodi a la, ou tèlman, emisyon sa tèlman, ki jan m te ka di sa, fè moun yo konnen e konprann les jumeaux, si m kanpe la, l p ap move. Ou wè si emisyon, si entèvyou a kanpe la kounye a, y ap ka swiv, y ap ka swiv rès la sou ou poukisa? Paske ou deja bay yon ti rapèl, ou deja raple moun yo kisa k les jumeaux. Donk si m kanpe la, m te vle bay moun yo kijan non an te vini. Men apre sa, Lili Johan gentan di moun yo, oubyen moutre moun yo tout sa k gen rapò ak les jumeaux nèt. Sof ke gen de mizik ki pa videoklipe, ou pa pase la, gen de bagay tou moun yo poko konnen. Lili! Mwen menm m ap mande sa. So, mwen vle, menm pandan n ap pale a la, pou moun yo ta tande mizik sa, li videoklipe. Donk, jan n te fè videoklip la, se pa yon videoklip nou te fè pou te rete. Fò m di w videoklip la an kou, men nou te videoklipe l nan fason pa nou, nou te nan studio kay Tiancito, n ap tou salye Tiancito. Ok, kiyès nan mizik yo? Pa gen pase w manman. Ok. Sa son bèl, sa son mizik men, e pi gwo mizik ki ekri nan Les Jumeaux. Pou nou, pou nou, pou nou. San nou, san manman pa t ap gen nou menm la menn. Jisteman, jisteman. Donk m panse ke peryòd fèt dèmen nou gen mizik la pou radyo jwe nan peryòd fèt dèmen. Non, videyo a, videyo a pral tounen la, sa se pou yon videyo sa nou di la. E son ti bagay nou te fè pandan nou nan studio e pou nou te fè mizik la soti paske alepòk nou pa t ka vann mizik la san imaj. Ok. Men, an nou avanse avèk Zampalix la, ki sètènman sòti byen avan nou sòti, m pa konnen si son mixtape nou pral sòti, piske nou di m nou gen 6 track nou pral met sou yon CD ke nou pral met deyò la. Ann pale de tèks lan, Zampalix, pale avè m. Monchè, Lili, ban m kòmanse konsa. Ban m poze yon kesyon. Lili, èske zam se liks? Men zam pa vann bon mache. Epi sa w konnen ki rive la. Zam chè anpil wi papa. Lè nou ap enspire mizik sa, si nou te vle mete, kòmsi mete plis bagay k ap pase nan peyi a, nou te ka mete yo. Men, se yon sèl kesyon n ap poze tèt nou. Èske zam se liks vrèman? Non zam pa liks. Rezon mizik sa a men ki jan l ye. Se paske nan moman an la tout moun konn sa. Si gen yon bagay ki plis lage peyi a nan katchouboumbe se zam. Paske menm polisye yo ou wè la, nèg yo tèlman gen travay nan men yo, tèlman moun yo distribiye zam, yo bay polisye yo twòp travay. Donk lè nou menm nou, kijan mizik sa a ekri? Se pandan nou avèk Maestro Léon Habit, fò m bay misye yon gwo respè la tou. Misye se yon nèg ki fò anpil, se yon nèg ki gen anpil talan. Pandan n avèk misye, nou di misye konsa, nou gon bagay, nou gon mizik deja. Dayè nou te gentan gen mizik la, e J-Fox te gentan chante, e mizik la te gentan la deja. Nou t ap veye, pa bon moman non, nou t ap kite moman kanaval la pase pou n lage l, mizik ki rele Mwen Pare a. Pandan nou avèk Lewa, nou di Lewa, fò nou toujou fè yon bagay kòmsi ki, menm jan yon manman k fè yon timoun, li ka fè yon pastè, yon timoun ki vin pastè, li ka fè yon lòt tou ki yon vagabon, li ka fè yon lòt ki yon medsen, tou sa. Men nou di, J-Fox, pandan nou ap lage lanmou, fò n lage yon mizik kòmsi ki geto, ki street. Kounye a, nou di, n ap fè yon mizik. Kounye a, J-Fox di, a, mesye, panse l, panse l. M konnen nou kapab panse l. Pandan n avèk Lewa konsa, kounye a, nou vire je nou yon kote, nou wè premye moun a yon zam. M vire je m yon lòt kote ankò, m wè zam. M di, kèt mesye, zam pa liks vre mesye. Kounye a, epi, Lewa di, non, Lewa di, a, zam pa liks monchè. M di Lewa, Kiki, Chouki di Lewa, kisa w di la? Kounye a Lewa di, zam pa liks monchè. Kounye a epi Kiki di, enben ou wè next mizik la, se zam pa liks li ye. Epi kounye a, mizik sa a nou pran pratikman yon jou pou nou monte l. Men apre sa, nou travay ladan l, travay ladan l, jiskaske jodi a, moun yo gen zam pa liks. Ok. Men mwen ladan l, nou di menm jan Carel gen zam, se konsa les jumeaux gen zam. Wi, Chouki. M konnen ti antesedan ki te gen antre nou menm avèk Carel resamman pandan peryòd kanaval la. Donk, m pa t ap atann ke nou ta pral itilize non Carel nan yon mizik. Kisa n vle di pa la? Sa m vle di, Lili, ou gon zam. Zam ou genyen an se mikwo. Mwen zam m genyen an, li ka mikwo tou men m pa itilize l pou m detwi pèsòn. M sèlman itilize l pou m oryante moun. M di menm jan Carel gen zam, se konsa lè Jumeau gen zam, m gen bib mwen. Carel gen zam li ki se mikwo l pou l te detwi nou, nan sans li te panse l ta ka fè l. Donk, men m ap tou bay moun yon konsèy. Gen kèk fwa tou konn yon bagay mal, se fason w pral itilize l. Exactement. M ta pral di nou, èske nou panse sa detwi nou an kèlke sòt? Okontrè, a mon avis, se yon bèl pwomosyon ke l ye pou les jumeaux, paske gen anpil moun ki gen dwa pa t konn les jumeaux, se pandan ke y ap tande yon litij entre les jumeaux et Carel, Carel ap plede pale de mesye sa yo a, di l p ap resevwa yo, yo pa gen dwa vin la, eksetera. Epi yo vin chache konnen kiyès ki les jumeaux a. M panse an kèlke sòt nou ka eksplwate l de fason pozitiv, piske li ban nou pwomosyon tou. Petèt nou gen dwa pa renmen stil de pwomosyon sa yo a, men Junior Rigolo gon bagay li toujou di, pale byen, pale mal, depi w pale de li, li pa gen pwoblèm. Donk, Exactement. Donk m panse nou ka eksplwate l de fason pozitiv kanmenm. Ann avanse. Lili, mwen sensèman, sensèman la, fò m ka di yon bagay la, e nan menm pati kote w di nou site non Carel la, se paske pou m fè moun yo konprann ke gen de moun kòmsi ki itilize yon bagay, petèt se zam li ye. Ann al pi devan pou n di. Nou di, menm jan Petyonvil gen zam, se konsa anndan geto gen zam. Lè w di, menm jan Tony Mix gen zam, se konsa Valmix gen zam. Menm jan Tony Mix, se konsa Valmix gen mix tou. Ou konprann? Menm jan Lili gen zam, se konsa yon lòt animatè gen zam tou. Zam nan se yon metafò yo itilize. Ok, donk, ok, m konprann. Zam nan se yon figi ke n itilize, men se pa zam k ap tire moun nan. Ok, ok, m konprann. Donk, ki mesaj nou vle fè pase dirèkteman, piske nou pale de pwoblèm ki gen nan peyi a, nan afè zam nan, ensekirite a, ki ap vale tèren, jan m sot di l talè a, ke se vre nou menm nan videyo nou yo, nou montre anpil bèl kote nan Ayiti ki pou fè moun anvi vin Ayiti, men sè dènye tan, avèk pwoblèm ensekirite a, menm pitit peyi a ki aletranje pè antre. E mwen menm, pa eksperyans, anmezi w fè plis tan w pa vin Ayiti, w ap tande nan nouvèl, se anmezi w plis pè vini. Pa rapò a sa w ap tande. Moun ki la a pa wè gen tout pwoblèm ke w wè yo, men ou menm k ap tande nan nouvèl, ou panse bagay yo pli grav ke sa yo ye an reyalite a. Mwen menm, lè m te stab Ayiti, gen dèfwa moun ap pale, ap di ke, a, m tande peyi a pa bon, pran prekosyon. M di peyi a pa gen anyen. Paske mwen menm la, m pa wè anyen. Men se toujou konsa, lè w o kè dè zevènman, ou pa wè l jan moun wè l la. Dèfwa ou menm ki nan match la, ki nan stad la, ou pa wè tout mouvman jan yon moun k ap gade l nan televizyon wè l. Paske dèfwa kamera k ap bay yo sou plizyè ang, tout sa k pase, yo montre w, ou menm ki nan match la, zye w pa toupatou vrèman. Ou fikse yon sèl kote. Donk, se menm bagay la, lè w ap tande nan nouvèl, ou tande tout detay. Donk, ou dèfwa gen plis enfòmasyon ke moun k ap viv nan peyi a. Donk, m panse, mizik Zam pa liks sa a, ki li menm konfime an kèlke sòt ke gen pwoblèm ensekirite a nan peyi Dayiti. Donk, ki mesaj nou menm nou ta vle voye a enstans konsène yo, a moun ki gen zam de fason ilegal, k ap opere, k ap fè sa k pa bon yo? Si gen yon mesaj nou vle voye pou yo, kisa l ye dirèkteman? Lili, e avan menm mwen reponn kesyon sa, e banm pwofite di kèk moun ki monte la pataje live la paske jodi a la m pa di se anpil moun k ap fè m pale byen e se anpil moun n ap tann tou pou n pale paske nou kwè nan kalite, nou pa kwè nan kantite. Donk e mesaj ki pase dirèkteman anndan mizik sa, se kisa l ye? Zam nan li dwe yon pwoteksyon, li pa dwe yon zouti pou detwi moun. Donk e kisa k vin rive? Lè nou di e nan kòmansman mizik la, bon, gen de, bon, si m ap pran fraz sa sèlman, makak k ap fèt, jèn yo varye nèt, ou konprann, tout moun gen zam. Donk, se yon fason pou m di w, sa nou te konn gade lontan kòm liks la, kounye a l pa liks. Sa k pou ta liks yo pa liks nan moman la. Imajine w, e, Lili, mwen menm m klè avè w. M klè avè w. Moun yo ta sipoze jere plis manje, lasante, e yo pran bagay sa yo, yo fè nou wè yo se liks. Egzakteman. M pa si w konprann non. Epi, sa k pa liks la, sa k pou pa ta liks la, se li, sa k pou liks la, se li k pa liks nan moman la. Manje liks, epi zam pa tiye moun pa liks. Lasante, pou jwenn sante, brother, Li lux, li lux, epi zam pa lux menn. Yo! Èske n ap fè peyi vre? Bon, m pa pral nan mizik la pou m di nou p ap fè peyi, men kanmenm, m panse jan m lage l la, gen yon pakèt moun ki wè l menm jan avè m. Antouka, Lili, refren an sèlman di anpil bagay. Zam pa lux, zam pa lux, zam pa lux nan ti peyi mwen. Na, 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 na. Sa vle di, lè m di non, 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 non. Non, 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 e na, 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 m di na. Sa vle di, se kòmsi nou fè an sòt ke nou plenyen sa, nou pa renmen l. Kòmsi gen de bagay kòmsi ki sipoze lux nan peyi a, e se yo menm ki pa lux. Ki pa lux, sa ki pou lux yo, se yo menm ki pa lux. Ou konprann? Ok, ann avanse. Nou gen yon lòt mizik, byen ke m poko jwe l, ki rele Mwen Pare. M wè J-Fox a lonè sou mizik sa a. Ann fè yon ti pale de tèks la. Sa sanble pwoblèm pa J-Fox ap chante la. J-Fox, e ou ki ekri mizik sa a, J-Fox? Paske m konn pwoblèm ou, m wè l sanble a pwoblèm ou yo. Monchè, baz, m pa p pran gwosè chaj sa pou m di e mwen ki ekri l non, e mwen ki chante l, men e pa mwen ki ekri l non. Men ou te rakonte istwa w, ou te rakonte istwa w pou yo te ekri pou ou? Istwa, kijan w fè konn istwa m? M konn rakonte w istwa m? M pa konn rakonte w vi prive m frè pa m, ou pa ka konn istwa m. Ann avanse, yo toujou di moun yo chante sa yo santi. Ann avanse. Monchè, Lili, Lili, kite m prete. Kite m prete vwa ti nèg sa a, lè m di ti nèg pou m fon pale. Jodi a la paske m double la, m double, e m double plis ke jan m double paske deja m se jimo men, ou wè istwa mizik sa menm? E istwa misye li ye. Ah bon? Yeah. Se Kiki ou pran kou? Ok, men, ou pa konn wè, bon m di sa jodi a petèt m ap di l devan J-Fox avèk Chouki. Menm ke ou konnen l deja. E mwen menm kap mwen menm mwen menm moun yap gade la nan live la. Alò men nèg yo ap gade nèg yo tou. M tande mizik chak jou men m pa al ka medsen chak jou. Donk ou wè sa vle di ki travay on mizisyen, ki enpòtans on mizisyen gen nan nan e nan lakay nou. Donk jodi a la, ou wè sa w di? E istwa sa ou konnen ou konnen se J-Fox ye kanmenm. Se pandan Chouki ap pale avèk bon On moun misye te gen nan vil, e misye enspire mizik la. Kounye a, e la nou gen pa mal de refleksyon nou fè. Men lè nou vin akouche vwa J-Fox nan mizik la, se lè nou di, a, misye gen yon talan anraje nan Les Jumeaux. Nou di mizik sa a pa gen lòt moun li sanble se misye. Donk se konsa nou dwe travay. Se sa k fè menm nan peyi a yo dwe aplike sa. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Paske jodi a la, kisa k fè se J-Fox ki chante mizik sa a? Se misye ki mennen fanm yo nan djaz la. Fò n di sa kareman. Se li ki mennen fanm yo? Kiyès ki gen plis fanm nan Les Jumeaux? Chouki avèk Wilson. Antouka, Lili, mizik sa a, tit li di sa li a deja, Mwen pare. Mwen pare se yon mizik love. J-Fox chante, Chouki ladan l tou. Men se, kisa sijè a ye? Ann di, Lili, moun ki nan vi w la la, ou wè si w pa t pare, li pa t ap avè w la aktyèlman la. Ou konprann? E li menm tou, e ou menm tou, si ou pa t pare, alò se nou menm ki pare. Men avan, avan, Chouson, ou di mwen menm, ou di J-Fox, ou di tout nèg la nèt, pa gen pwoblèm. Men ann di yon moun tankou Mikey Mike, respè paske san Mikey Mike, mizik sa pa t ap rive nan nivo l rive a la. E m gen enpresyon tou. Non, m ta pral rive. Ou wè, e yon nèg tankou Mikey Mike, ou pa ka kouri avè l konsa. Paske m santi, e chak fwa nou gon yon pwodiktè, yon moun ki travay avè nou, nou toujou pran le swen pou n pale de li. Sorry, m pa t vle w bliye men. M pa t ap bliye monchè. Lili, ou wè, e gon mesye ki rele Mikey Mike. Ou wè, e misye boure ak talan, menm jan avèk Loabit. Paske nou menm lè nou travay avèk yon moun, kisa nou al chèche lakay moun nan? Nou plis al chèche bon kote a. Donk menm si moun nan ta Lè n fonksyone a yon moun. Wi, lè n fonksyone a yon moun. Wè Lili, se pou move kote n pa t ap pale a Lili non, e bon kote n ap chèche. Lili, Lili se yon nèg ki gen bèl moun. Lili, èske vrèman sa nèg yo sot di m nan zòrèy la, èske e vre? Nèg yo di m wa si se te pou fi, m pa t ap byen avè w, paske nou toujou wè menm moun yo yon sèl kote. Monchè, e sitou zòn Taba la. Ah, ann kite dosye sa, ann kite dosye sa. Ah, eben, ok, pa gen pwoblèm. Non, ann avanse. Ah wi, ann avanse. Pito n avanse. Pito n avanse, Lili. Ah, se madanm mwen. Dosye sa louch. Madanm mwen nan live la, frè m. Pito n avanse, Lili. Ok, mwen pare a. Lili, mwen pare a, se yon sijè ki pale de tèt li. Tankou m di w, tit la di sa l ye. E se yon love. E gen yon moun, gen yon moun ou gen nan vi w, kareman, ou ka jis voye mizik sa pou li. Cheri mwen pare. Mwen pa wè kisa l ye. Se ou menm, Lili, w ap soufri yon bò, moun ki nan vi w la t ap soufri yon bò, ou wè lè nou rankontre, soufrans yo aneyanti yo di sa. Exactly. Non, wè, wè, ban m di w. E soufrans yo just. Ann met soufrans lan de kote, ann jere strès. Bon, m rele mizik sa jere strès. Poukisa? Paske ou ka wè devan tèt mwen kòmanse gen cheve kounya. Se remèt tout strès, mizik sa ye. Wi, mizik sa se remèt tout strès nan lanmou. Paske lè w pare, fò w di w pare tout bon vre. G-Fox pare, aktyèlman la, tout moun konnen. E sa yo pare, m pare, m pare, tout moun ap pare. Chouki pare, Andy pare, tout moun pare. Men nou te fè yon mizik avan ki te rele M poko pare, e la a nou fè Mwen pare. Yo pare. Èske nou ka eksplike m? Nou te gen M poko pare e la nou gen Mwen pare. Ah, Lili. Lili, ok, ok. Bon, ey, m poko pare, m poko pare pou m fè mal. M poko pare, m poko pare pou m goumen. M poko pare pou m ale nan prizon. Avèk yon frè m menm si l gen tò ou rezon. Lili men, m poko pare a, li menm tou l eksplike tèt li. M poko pare pou m fè mal, men m pare pou m bay lanmou. E m pare pou m renmen. M pare pou m renmen. Sèdi se, e la, lè Jimo toujou ekri mizik yo konsa. Donk yo toujou gen de mesaj ladan yo ki enpòtan. M toujou raple tout moun ki ap gade m nan live la ke nou nan studio la, nou ka wè e nou yon ti jan swe, swe, paske nou nan studio la. Paske nou menm, nou pa vle di moun yo n ap travay albòm, dis dat pou n ap bay moun manti. Non, tande, n ap travay chak jou. Gon slogan nan peyi a ke tout moun ap kouri dèyè l. Yo konnen kòman w ye prezidan, n ap travay. M pa nan di n ap travay. N ap met bagay nan vizaj moun. Men nòmalman, m panse ke sè dènye tan, sòti de twa grenn mizik ansanm mache plis wi ke sòti yon albòm. M renmen kesyon an papa. Paske nan yon albòm, sa m konstate kounye a, nan yon albòm, gen mizik ki pa janm woule. Lè w sòti yon albòm, pa egzanp, 10, 12 mizik, gen de mizik ki pa janm woule, pèsonn pa janm konnen yo. E sa rive konn gen de mizik ki vrèman enteresan, men moun pa konnen yo, yo pa woule yo nan radyo, epi pèsonn pa janm dekouvri yo. Donk, m panse ke si chak fwa nou sòti 2 mizik oubyen 3 mizik, nou fè videyo yo, nou bay tout moun tan pou yo konsome mizik sa yo avan nou met yon lòt deyò. Konparativman a si nou pran tout mizik nou genyen nou ta ka sòti yo, nou mete sou albòm, kwè m si w vle, 2 nan, 2 ou 3 nan yo ap fè hit, epi rès yo rete kofre, menm lè yo bon. Bon, sa ide pa m. Banm, banm, banm. Ok, m dakò. M tèlman dakò, m tèlman dakò, banm, banm di yon bagay ki petèt jodi a la J-Fox ap aprann li tou. Nan Les Jumeaux, si misye ta di l ap soti mizik, li ap fè yon albòm pou kont li wi. J-Fox sèlman. Wi. Si m ta di, si m ta di m ap soti mizik, m ap fè demi albòm. Wi. Chuckson menm p ap fè albòm menm. Wi. M ap fè albòm, m ap fè albòm. Albòm fout. Lili, Lili, Ou wè kijan misye kraze lit la? Misye kraze bagay yo wi la. Ebyen, ebyen, mesye, kisa nou gen, kisa nou gen, aprè de studio n ap travay pou n sòti yon mixtape de 6, 6 track, si m ka di l konsa, nou gen 2 mizik sa yo nou mete deyò, pou videyo kisa n ap fè, paske sèjou se audio videyo, yo mache, yo mache kòt a kòt wi. Kisa n ap fè pou videyo 2 mizik sa yo? Zampalux, sot gon moun anba live la talè a ki te di l ap tann videyo mizik sa a, mizik sa a merite gen videyo, kisa n ap fè pou sa? Ok, e la nou salye yon nèg tankou FX Pro, e misye, misye nou pap di, e nou pap bay dat tou kilè mizik la ap soti, men nou kòmanse tounen videyo a deja. Kilè, sorry, Chuckson pale, kilè videyo ap soti mizik, ou di nou pap bay dat kilè mizik la ap soti. Oh, oh, kilè videyo ap soti, eskize m, kilè videyo, non, ah, ah, wi, e, J-Fox, misye la, apa, nou pap bay dat kilè videyo ap soti, paske, e, nòmalman, E ou konn kòman peyi a ye. Nou ka deside jodi a nou pral choute nan yon kote la, epi nou pa ka al choute. Donk, e, nòmalman, e, videyo mizik sa a, e, y ap jwenn li soon. Men mwen, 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 mwen pare a tou. Se yon videyo, m panse, m pa di videyo ap soti an menm tan, ok? Pou m pa bay sa kòm manti. Paske mwen menm, sa ki enterese m, se pa bay moun ki renmen m manti. Ok? Donk, men, e, nou pran, nou pran nòt. Nou pran nòt, moun ki di video, video, video mizik sa sipoze fèt la, wi l ap fèt, e l kòmanse deja. Men sa, sa resi, sa resi p ap gen bò lanmè ladan l. E Lili, Lili, ou konnen mwen menm, m ap toujou fon fason pou m fè moun vini, paske mwen menm k ap di twòp bon grenn kale a, fò m fon fason pou yo vini tou. Wi men, men mwen nou toujou gon, nou toujou gon sèn bò lanmè, m panse Zampalux la p ap gen kote pou n pran, pou n pran sèn bò lanmè. E, ban m di, ban m di yon bagay, m panse l ka toujou gon sèn bò lanmè paske Mwen menm si m al pran plezi m bò lanmè avèk madanm mwen, si m wè yon nèg pran yon zam li pa li pa pran l kòm liks, m ka montre imaj sa, l ap deranje m. Bò lanmè gen nèg a zam. M ka toujou fon sèn bò lanmè. Ebyen nan videyo a misye pral pran madanm li l al bò lanmè pou yon nèg rale sa. Lili, J-Fox di yon bagay nan mi fè la wi. Misye pi fè m salye madanm mwen nan live la wi men. Non men ou pa ede sa. Antouka m ap salye Soso Lè pou. Degaje w, degaje w. Depi pa gen moun k ap fache, degaje w. Non monchè. Lili, Lili. Lili ou pa janm kite ou menm. M salye madanm mwen k monte nan live la. Soso Lè pou. Non, pa gen moun k ap fache. Men lè w di w sa, tande, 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 Sonson, lè w di w salye madanm ou, tout fanm ki anba live la konnen se yo wi. Non, m site non wi granmoun. Ou di w salye madanm ou k anba live la, kounye a tout sa k anba live la konnen se yo w salye a. Sa di w wè l salye m, li salye madanm ni. Sa di w wè l salye m, li salye madanm ni. Lili, e de mizik ou te vin pale la. W ap jwe an bon entèlijan frè m. Ou bezwen met frè Sonson nan cho. Ok, Lili, wè mwen pare a, m anonse moun yo sa sou Konpa a Gogo a la. M gon videyo m pral lage sou Facebook la ki son defi. M ap tou pwofite anonse l la, defi a kisa l ye? Si w gon moun, si w gon moun ki nan men w, ou ka di mwen pare tout bon vre. Lage yon videyo avè l nan mizik. Lage yon videyo avè l. Choukson ap fè l an premye. Mwen m pral fè l an premye. M pral lage yon videyo. Midi edmi m ap lage videyo a. Ok. Videyo madan Choukson a Choukson. Pase yo pare tout bon. Ok, m pral lage videyo sa. M ap lage videyo madan J-Fox a J-Fox. Pou yo pa, nou, nou, nou pare, nou pare. Nou pare. Pa gen danje. Men, pou prestasyon live, pou prestasyon live, moun ki renmen Les Jumeaux, kilè yo ka tann yon prestasyon live de Les Jumeaux e kibò l ap ye? E Lili, sa a sensèman, e pa la wè m te di mwen pare, nou poko pare. Poukisa? E nou ka pare nan 2 jou, nou ka pare nan yon jou. Poukisa? Paske nou gon lòt bagay n ap fè la kounye a. Paske pa bliye gen de moun, gen de animatè ki di, a nou pa janm jwe bagay, ou wè lè n resi pral jwe a, n ap jwe tout bon vre. Paske nou pa pral jwe agoch, adwat, se pa sa k enterese nou. Lesansyèl se byen jwe. Donk nou gen repetisyon nou ap prepare la, nou gen de videyo nou pral lage tou. Paske FX Pro pral vin filme nou. Lili men FX Pro. Lè nou a. Men FX Pro. Men FX Pro. Men FX Oh! Men FX Pro. FX Pro, sa k ap fèt brother? Antouka, m wè bagay yo chanje wi la, lòt bagay nèt. Nou konnen n ap frape rèd rèd. On ti pisach misye pot pou nou la. Men Lili, m santi moun yo tande w ap pale. Lili ou la? M la wi. M santi moun yo tande n ap pale de mwen pare a. Yo ta renmen goute oubyen gade oubyen tande tou mwen pare a. Sa w panse M pral woule l la, ou konnen, ou konnen, m ap fini, m ap fini entèvyou a, epi m ap woule l tousuit apre entèvyou a. Donk, nou poko pare pou prestasyon live yo, se sur ke pou ane sa a, nou pa pwograme anyen, pa gen moun ki ka atann ke l ap pral jwenn lè jou m ap jwe live yon kote. E si toutfwa, e si toutfwa n ap prepare, si toutfwa n ap prepare pou n jwe live, kòman n panse jwe? Avèk, avèk, sou playback oubyen n ap gen kèk enstriman k ap live? Ok, banm, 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 banm reponn kesyon sa. J-Fox, ou mèt reponn. Sa pral demande pwomotè a kòmsi de bidjè. Sa enpòtan anpil wi. Gen yon bidjè yon nèg ban mwen kòmsi m pa ka vini avèk tout yon full band. Exactement. Sa le plus souvent yo depann de pwomotè k ap fè pwogram nan. Ok. Men èske men èske les jumeaux èske les jumeaux gen gen lòt mizisyen pou jwe gen gitaris, batè, m pa konnen, kibòdis, èske nou gen yo? Nou jwe konsa avè yo deja Lili, nou jwe konsa avè yo. Ok. Ok. Donk li depann de pwomotè a, mezi lajan w, mezi wanga w. Si w bay kòb pou playback, playback. Exactement. Pa gen danje. Mezi, mezi Lili, mezi konpa. Alèz. Men, ok. Byen ke nou di nou poko pare, men si toutfwa yon pwomotè ta vle kontakte nou la a, pou yon pwogram petèt a lon tèm. Atansyon, Lili, nou pa di nou pa pare non. Lè m di m pa pare a, se pa pou m jwe non. Pou m fè sa m bezwen an. Ok. Men si nou gen demand la, n ap jwe. Pa gen pwoblèm. Premye moun y ap tcheke la, m ap degaje m, m ap degaje m m pare. E li y ap tcheke. Ok, jodi a la, jodi a la se nan repetisyon nou pral la, n ap sot nan studio la n pral nan repetisyon. Konprann? Se di pare a la se yon bagay yon ti tan. M pa vle al jwe sou sèn san m pa pare tout bon. Lè m di pare a, pou moun yo, paske lè yon animatè oubyen lè yon moun di, a, se nèg sa yo pa janm jwe. Men m pa ka al voye vant mwen lè m al jwe. Fò m byen jwe pou moun nan ka di, ah mesye, nèg yo, nèg yo fon bagay la, mesye m al nan, m al nan, m al nan yon pwogram Les Jumeaux mesye m satisfè. Ou konprann? Ok, men si toutfwa, si toutfwa yon pwomotè ta vle kontakte nou, ki nimewo l ka rele, kòman l ka jwenn nou? Ok, ban m kite nimewo sa, sa yo. Bon, m pa ka nan manti avè w, Lili. Bon, yo sot gade entèvyou a la, y ap gade nou la tou. Yo ka toujou tcheke Lili, Lili ap tcheke nou. Si yo pa jwenn Lili, yo bezwen nou. 3 7 28 26 50. 3 7 32 60 25. So ou ka toujou kontakte nimewo sa yo. Menm lè w ap dòmi, se menm lè w wè je n fèmen, se menm lè w ap dòmi se je nou k fèmen. Nou p ap dòmi vre, so yo ka toujou kontakte nou nenpòt lè, nenpòt moman ki rive, nenpòt lè yo bezwen nou. Pa gen pwoblèm. An pasan Lili, jenòm sa a gon bagay li fè nan lari a la ki pa bon mwen menm. Sa ye la. Misye fè tout medam yo ap di, oh gad on gouyad nan lè jimo mesye. Tèt chaje. Enben, m pral woule, m pral woule mo pare a pou moun yo, men n ap tèmine. Yon ti mo pou n fini, se kisa l ap ye, mesye? E, toujou konsa l toujou ye, Lili. Si ou vle rive pi vit, ale pou kò w. Men si ou vle rive pi lwen, fò w akonpanye.